Abitye vini men ki poko deside fè manm lokal, nou di w byenvni pami nou. Amen. E nou di byenvni tou avèk manm lokal yo, bòn volonte w. E nou konnen jodi a nou kòmanse, n ap kontinye. Amen. N ap kontinye jiska 17, si Dye ve. Jiska 17 n ap kontinye. Byen. E avan nou preche, nou vle fè w konnen, dimanch, si Dye ve, nou te gen pou n te travay nan lokal legliz la, men nou p ap travay nan lokal la ankò. N ap prefere pito ale bay Dyak Patrick kout men, yon fason pou l ka tèmine avèk travay li a. Nou konnen tout moun ki gentan ba l kout por todos sus beneficios para conmigo. Kreyòl la di konsa, Kisa pou m bay Senyè a pou tout bagay li fè pou mwen yo? Bondye beni w. Kisa pou m bay Senyè a pou tout bagay li fè pou mwen yo? E pa konsa l di, mesye? Pou tout sa li fè pou mwen yo? Pou tout sa li fè pou mwen oubyen pou tout bagay li fè pou mwen yo? Se, hein? Pou tout byen li fè pou mwen. Ok. Kisa pou m bay Senyè a pou tout byen li fè pou mwen yo? E alò aswè a, se nan tèm sa nou pral pale, m ap envite ou tout de swit ouvri Bib ou ansanm avèk mwen nan menm chapit la, Sòm 116, n ap li, n ap li vèsè premye, n ap li vèsè premye, vèsè 12, e vèsè 12 a 14, vèsè premye e vèsè 12 a 14. Se kat vèsè sa yo n ap li. Sòm 116, vèsè premye, vèsè 12 a 14. Vèsè premye e vèsè 12 a 14. Dans le nom de Jésus. Amen. N ap li nan non Jezi. J'aime l'Éternel, car il entend ma voix, mes supplications. Verset 12. Comment rendrai-je à l'Éternel tous ses bienfaits envers moi? J'élèverai la coupe de délivrance et j'invoquerai le nom de l'Éternel. J'accomplirai mes vœux envers l'Éternel en présence de tout son peuple. Parole du Seigneur. Mèsi, ke Bondye kapab beni nou atravè pòsyon ekriti sa. Mèsi, ke Bondye beni nou. Byen. Gras Bondye avè w legliz. Bondye ap kontinye beni w. Nou lekti sa kote n sot fè la se nan liv Sòm yo. Liv Sòm yo, yo di nou li ekri pa plizyè otè. Se plizyè moun ki ekri liv Sòm yo, men yo di prensipalman David. Paske David se li ki ekri plis sòm nan liv Sòm yo. Poukisa nou di liv Sòm yo? Paske se plizyè, e li konpoze an 5 liv. Sèl liv Sòm nan, li konpoze an 5 liv. E alò, yo di nou se David ki ekri l prensipalman, men gen plizyè lòt otè, pami yo kapab pran Azaf, les fils de Coré, w ap pran Moyiz, w ap pran Salomon. Tout moun sa yo, yo ekri nan liv Sòm nan. Gen lòt toujou e genyen sòm ki pa mansyone otè yo, yo rele yo sòm anonim, moun sa yo pa mansyone otè yo. E alò, liv sa a, li te ekri anviwon dizyèm syèk avan Jezikri. Nou toujou raple w ke Bib la ekri an de tan, tan avan Jezikri e tan apre Jezikri. Tan avan Jezikri a, tout liv ki ekri nan tan avan Jezikri yo rele yo Ansyen Kontra oubyen Ansyen Testaman. E tout liv ki ekri apre Jezikri yo rele yo Nouvo Kontra oubyen Nouvo Testaman. Liv Sòm nan fè pati lè liv powetik. Liv powetik yo, nou konnen se Sòm, Kantik dè Kantik, Pwovèb, Sòm, Pwovèb e Kantik dè Kantik. Liv sa a, li vrèman gen 150 chapit ladan l. Liv Sòm nan se liv ki pi long nan Bib la. Se li ki pi long e se li menm ki gen plis sijè. Sa vle di pou pli tout, nenpòt sa w ta bezwen, fasilman w ap jwenn li nan Sòm nan. Gen tout tip de sòm. Bondye beni w. Gen sòm de louwanj, sòm de priyè, sòm de padon, sòm de vanjans, tout sa yo. Gen moun, Yo pa li Bib lòt lè, yo sèlman li Bib pandan yo gon vanjans yo pral fè. Bondye beni w. Men Bib la, li pa sèlman pou fè sa ki, li pa, psaume nan pa sèlman pou vanjans, men l gen moman de louwanj tou. Bondye beni w legliz la. E alò, liv sa a ki se liv dè Psaume, jan n te di w, li tèm li se lalouwanj. Lalouwanj, sa vle di se tèm prensipal liv Sòm nan. Se louwanj pou kilès? Pou bon, pou Bondye. E alò, li gen 5, li divize an 5 liv. Premye liv la, yo di se apati de chapit premye rive nan chapit 41. Sa se premye liv Sòm nan, li gen 41 chapit ladan l. 41 e chapit nan liv, premye liv la, gen 41 chapit. De, kilès ki ekri premye liv la? Yo di nou prensipalman se David ki ekri premye liv Sòm nan. Dezyèm liv Sòm nan, li kòmanse apati de 42 pou rive nan 72. Li gen 31 chapit ladan li. Kilès yo di ki ekri l? Yo di moun ki ekri li se prensipalman David et les fils de Coré. David et les fils de Coré. Twazyèm liv la, li kòmanse nan 73 pou l rive nan 89, li gen 17 chapit ladan li. Kilès yo di ki ekri l? Yo di prensipalman se Azaf, David, fils de Coré epi Ethan. Katriyèm liv la, li kòmanse de 90 rive nan 106. Li gen 17 sòm tou, oubyen 17 chapit. Kilès ki ekri li? Yo di prensipalman anonim. Sela vle di, pifò nan sòm sa yo, otè a pa mansyone non yo. Bondye beni w. Pifò nan sòm sa yo, otè a pa mansyone non li. Epi, moun ki mansyone non li ladan l yo di Moyiz epi David. Senkyèm sòm nan, senkyèm liv la pou fini, li kòmanse nan 107 pou rive nan 150. Li gen 44 liv ladan l, 44 chapit, padon. Li gen 44 chapit. Se li menm ki gen plis chapit, senkyèm sòm nan, senkyèm liv la. Prensipalman moun ki ekri li, prensipalman yo di li anonim. Tout moun ki ekri yo, sa vle di yo prèske pa mansyone non yo. Men yo mansyone otè prensipal ladan l, aprè yo di anonim, lòt moun ki ekri ladan l se David. Non David mansyone ladan l, m kwè David ekri kòm anviwon 14 nan 44 liv sa a. Bondye beni w legliz. E alò, e tèm nou pral pale avèk ou aswè a, se la raison de la reconnaissance de David et son devoir. La raison de la reconnaissance de David et son devoir. Rezon David te gen rekonesans anvè Bondye epi devwa David. Kisa David te fè? Devwa David. M kwè ke, mè byeneme, nou pral pale de rekonesans. Rekonesans se la manifestation de la gratitude. Sa vle di lòske w montre rekonesans ou, se sa ki pase a, ou vle vrèman montre gratitid ou de sa ki pase a. Tout moun ta dwe gen rekonesans. Amèn legliz. Yo di la reconnaissance est une lâcheté. Men nou di nou lè kretyen la reconnaissance est un devoir. Se yon devwa pou nou gen rekonesans. Lè w pa rekonesan, ou vin pote non yon moun ki engra, lè w engra sa vle di ou pral resevwa yon repwòch. E alò li nesesè pou nou tout nou rekonesan. Rekonesans, ou kapab gen rekonesans anvè yon moun, ou ka gen rekonesans anvè manman w, anvè papa w, anvè yon zanmi, ou ka gen rekonesans anvè yon pwofesè, ou ka rekonesans anvè, nan plizyè sans, anvè pastè ou, ou konprann, sa depan de jan w te ye nan kay Bondye, epi ou jwenn yon moun ki ede w pran chemen an dwat, ou jwenn yon moun ki vrèman ede w gen yon konviksyon pou mache ak Bondye, ou ki dwe gen rekonesans anvè moun sa. Bondye beni w. E pi gran rekonesans se yon moun ki ede w pou asire le sali. Pi gwo rekonesans ke yon moun ta dwe genyen, se yon moun ki te ede w pou te pran chemen verite a jan l ye a. Amèn legliz la. E alò, mè byeneme, nou pral pale de de gran pwen atravè tèm sa a nou di w la, la reconnaissance de David, la raison de la reconnaissance de David et son devoir. Premye gran pwen nou pral pale se la raison de la reconnaissance de David. Ki rezon ki fè David te montre rekonesans li? Nou swete ke w prete atansyon. Ki rezon? Premyèman, nou konnen David Se te yon nonm ki te an danje de mò, an danje mòtèl. Tout kote David pase, li te an danje. E alò, mè byeneme, se rezon ki fè David li menm, li montre rekonesans li. Nou pral pale de, nan menm pwen sa a, nou pral pale de kat soupwen. Premye soupwen oubyen peti a, n ap di David montre rekonesans li paske li te an danje de mò depi nan okipasyon kay paran l. Gras Bondye avè w. David te an danje de mò depi lè l te kay paran l, depi lè l te kay papa l. Ki danje de mò ke David te genyen? David, nou konnen, se youn devwa li se te okipe mouton papa l yo. Gras Bondye avè w. Devwa David se te okipe mouton papa l yo. Lè w li nan 1 Samyèl chapit 17 vèsè 34 a 37, David te konn pran swen mouton papa l yo. Sa vle di, yon bon lè, Labib fè w konnen ke David, pandan Sayil vin wa, li pran tout pitit Izayi yo ale nan lagè. Izayi voye David ale nan chan batay la pou l al pote kèk bagay pou frè l yo. Pandan ke David rive, se konsa li jwenn yon gran jeyan ki rele Golyat. Golyat te kanpe pou l ap bay Izrayèl defi. Pandan Golyat kanpe pou l ap bay Izrayèl defi, David santi li vekse, li di, Kilès moun sa a, yon moun ki ensikonsi konsa, k ap vrèman e k ap pwovoke lame Letènèl? David di, Monchè, m ta renmen konnen kisa y ap bay yon moun ki ale goumen avèk nonm sa a. Ebyen, vwala ke David, yo te, se yon timoun toujou. David pa t ko yon, David pa yon òm de gè, li te yon timoun toujou. Ou wè, frè l yo nan batay, li menm li te rete lakay. E alò, pandan David vle al goumen, l al kote, yo mennen l kot Sayil. Sayil di, Non, pitit gason m, ou pa kapab, paske w se yon timoun toujou, ou pa kapab. E lè sa a, David repran lapawòl nan 1 Samyèl chapit 17, vèsè 34 a 37, li di konsa, Wi, mèt mwen, m kapab. Paske, mwen menm, mwen se youn k ap okipe mouton papa m yo. Chak fwa yon lyon vini, oubyen yon lous vini pou l devore mouton papa m yo, se mwen menm ki kouri dèyè l, mwen kenbe li, mwen ouvè bouch mwen, m pran bèt ti mouton an. Bondye beni w. E si l ta vle fè derespektan, m chire bouch li nèt, m touye l. Sa vle di la nou wè David te an danje de mò. Paske lyon se vyann lyon manje. Bondye beni legliz li. Lyon se vyann li manje, yo di lyon se chèf tout animal e bèt ki pi move. Ebyen, David te an danje, men Bondye te toujou ba l viktwa. Sa ki pi bèl nan pasaj la, David di konsa, lòs, menm Bondye sa a, amèn wi, menm Bondye sa a ki te konn ban m kapasite pou m retire bèt papa m yo nan bouch lyon yo, se li menm tou k ap ban m kapasite pou m detwi nonm sa a k ap leve lame Letènèl an defi a. Bondye beni w. Èske anpil fwa ou konn vle pran defans non Bondye devan moun k ap pale Bondye mal? Ou dwe gen pou devwa pou pran defans. Antanke sèvitè de Dye, nou gen devwa pou n pran defans non Bondye. Sa vle di kèlkeswa moun k ap fè bagay pou rann non Bondye blasfeme, ou dwe pran l an defans. Ou di non aksyon sa a, ou pa dwe ap fè l paske Bondye twò bon, nou pa ka ap ofri Bondye yon bagay konsa. Nou dwe toujou la pou n pran non, pou n pran defans non Bondye. David te santi avèk fòs, avèk konfyans li nan Bondye, l ap reyisi paske Bondye pa l la konn ba l viktwa deja. Dezyèm rezon, dezyèm kote David te an danje de mò, se kote Sayil, ki te pastè li, nou kapab di pastè l, patwon l, Sayil, nou sonje, lòske David touye Golyat, sa te fè kè Sayil kontan anpil. Paske Golyat se te yon defi l te ye pou Izrayèl. Golyat se te vrèman, anfen, se te yon gwo mòn ki difisil pou moun te monte l te ye pou Izrayèl. Vwala ke David retire gwo mòn sa, e Sayil te vin renmen David. Men, Ògèy vin monte Sayil. Gras Bondye avè w wi legliz. Ògèy vin monte, lanbisyon vin monte Sayil, li vin rayi David. Kounye a David vin an danje de mò devan Sayil ki te pastè li oubyen yon patwon pou li. E alò, Bondye nan amou l, li te toujou, li te gentan fè preparasyon pou David, pou David pa t mouri. Dye te gentan fè preparasyon pa pitit Sayil menm, ki se Jonatan, jis pou Jonatan te kapab pran enfòmasyon nan bouch Sayil pou l bay David. Gras Bondye avè w. Ebyen, se konsa, mes bien-aimés, sa vin pase, lòske David, li menm, pandan l fin mennen yon batay, kilè lanbisyon an vin monte Sayil? Se apre David fin mennen yon batay, kounye a la, medam yo kontan de batay sa l fin fè avèk Filisten yo, medam yo kontan, y ap chante. Wè, lè w ap kòmanse depi nan chapit 18 nan liv 1 Samyèl la, chapit 18, w ap wè depi lavi David an danje. Bondye beni w. Depi lè sa, David ap kouri pou lanmò. Men Bondye toujou epanye l. Bondye toujou epanye l. E alò, lè medam yo ap chante, y ap chante, y ap danse, yo di, David, Sayil desann 1000, David desann 10 10 000. Waw! Pawòl sa te make lespri Sayil. Li te di, Ahan, se konsa sa ye. Kounye a la menm, se David yo bay 10 000 lan, yo ban m 1000. Kounye a, li sèlman manke kounye a la pou li pran wayòm nan. Li sèlman manke pou l pran wayòm nan. E alò, se sa menm ke l ye. David, pandan l ap di sa, David gentan wen pou wa deja. Amèn wi. David gentan wen pou wa nan plas Sayil. Li gentan wen, paske li fè deklarasyon nan chapit 18, depi nan chapit 16, David gentan wen pou wa. Men, David, yon òm saj, yon òm ki mache nan volonte Bondye, li pa janm fè wa Sayil konnen ke si l se yon moun ki chwazi deja. Gras Bondye avè w, wi. Sa m vle di pa la, pafwa ou menm ou gendwa youn ke Bondye chwazi, men tann lè w. Tann lè ou. Si w pa tann lè w sa ka rive, sa w te vle a l pa fèt, paske ògèy pral monte w lè sa Bondye ka vin rejte w. Gras Bondye avè w wi, toujou tann lè w. Ebyen lè Sayil wè sa, menm kote a Sayil kòmanse ap pèsekite David, l ap chache mwayen pou l touye David nan tout okazyon, l ap chache pou l touye Sayil, pou l touye David, pandan ke David li menm l ap pwoteje Sayil. Gras Bondye avè w. Ke David se youn ki te fè Bondye plezi. Bondye te jwenn David selon kè l, paske David se te yon nonm ki pa t gen okenn mal nan kè l pou pèsonn. Menm moun k ap fè l mal la, li te toujou panse byen pou li. Lè Sayil fin mouri, lè pou David ta fè fèt, okontrè, Sayil se, David se kriye l kriye. Se dèy li pran akoz de ènmi l ki mouri. Gras Bondye avè w. Sa vle di la pou wè tout menas Sayil fè, Jonatan gentan di David, men kote, men sa k ap pase, men sa k ap pase. Gon dènye okazyon, David gen pou l al manje sou tab ak wa, gon dat li dwe al manje sou tab ak wa. Pandan pou anvan pou l al manje sou tab ak wa, Jonatan di, jodi a se lè pou al manje sou tab ak wa wi. Li di, monchè, pou m ta ale vre, men m pa konnen sa k nan tèt nèg la. E m pa ka ale. Men Jonatan pran yon randevou, li di, Men sa n ap fè. Mwen prale, m ap chita bò tab la. Selon deklarasyon misye fè, m ap fè w konnen. Bondye beni w, legliz la. Li di, Kite, men kòman n ap planifye sa? Si w, m pral, m ap voye yon wòch. Lè m voye wòch la, si w wè mwen di, mwen di domestik mwen an, ale pi devan, Konnen ou pa bezwen met pye w la menm, wa vle touye w, wa pa chanje lide. Men si w wè m di w li, si w wè m di w fè yon ti bak, konn lè sa a ou mèt konnen li aksepte. Vwala pandan sou tab, li kòmanse pale ak wa de David. Kounye a la menm, Sayil, jan Jonatan tande pawòl ki soti nan bouch David, li di a non. Nan bouch Sayil, mèsi. Nan bouch Sayil, li di a non. Monchè, pa gen chans pou David. Menm kote a, li kouri, li kite tab la, l ale, li fè menm jan, li voye yon wòch, faw! Epi li di domestik la, al chèche l pou mwen. Pandan domestik la kouri, l al chèche l, li di ale pi devan! David gentan konn prensip la, li di a David, pike alafwit. Bondye beni w. David kouri pou ale pi lwen, paske li an danje. Bondye beni w. Sa vle di, mè byeneme, nan kèlkeswa konba w ap mennen nan lavi, Dye toujou gen yon moun li mete bò kote w. Se sa k fè nou dwe aprann viv ak moun. Paske lè w ap viv ak moun, nan nenpòt sikonstans ke w ye, se yon moun k ap ede w. Amèn. Ou te mèt gen lajan, w ap bezwen yon moun pou ede w. Ou mèt gen konesans, w ap bezwen yon moun pou ede w. Kèlkeswa ran w ta gen nan sosyete a, w ap bezwen yon moun kanmenm. Nou dwe aprann viv ak moun. Nou pa dwe rann moun mal pou mal. Menm si yon moun ta rann nou mal, nou menm chèche fè l byen. Paske w ap bezwen l demen. E li menm li gen pou l bezwen w. Menm ou pa fè pou moun nan an konesans ke l ap pou l rann ou la resiprosite, men w fè l paske se devwa w pou ede moun. Amèn legliz la. Konbyen moun ki konnen se devwa w pou ede moun? Wi se devwa w, se devwa m pou nou ede moun. Byen. Ebyen la nou wè Sayil te vle touye David, men Bondye epanye l. Nou wè gentan, nou gentan wè twa okazyon ke Bondye, David epanye de mò. Twazyèm, katriyèm okazyon, non, gentan wè de okazyon. Twazyèm okazyon, se David te an danje de mò bò kote ènmi l yo. Ènmi l yo t ap chèche touye l tou. Pa egzanp, lè Filisten, lè tout lè David vrèman kay wa, li te toujou vrèman an danje de mò avèk ènmi l yo. Nan yon okazyon, selon nan yon okazyon, selon 2 Samyèl 21, 1 Samyèl chapit 21, vèsè 10 a kontinye, yo fè w konnen ke David ale, l al tonbe sou nan zòn Gat. La, nou konnen Golyat se te moun Gat li te ye. Vwala ke David te touye Golyat. Sa vle di, David al tonbe sou kan moun sa yo. Lòske sòlda nan vil la wè David, yo di, Se pa David sa? Medam yo t ap chante, David, Sayil desann 1000, David 10 000 lan. Ebyen, menm kote a, yo, y al pote nouvèl la bay wa. Wa di konsa, lè yo mennen David bò wa pou ta touye l, ebyen, m pa konnen kote David jwenn eksperyans sa a, David kòmanse fè tenten. Bondye beni w wi legliz la. David kòmanse fè tenten, David kòmanse ap fè makak, ap ekri sou panno, fè yon pakèt grimas nan pòt la, fè yon pakèt bagay, epi l kite bave ap tonbe sou tout bab li, ap fè makak. Lè wa gade l yon aksyon konsa, wa di, men, m pa gen ase moun fou isi a? M pa gen ase moun fou isi a ki fè nou mennen yon lòt moun fou ban mwen ankò a? Pran nonm sa retire l devan m nan pou mwen. Bondye beni w legliz. Sa se entelijans ke Dye ba li jis pou l kapab epanye de mò. Si sa pa t fèt konsa, yo t ap tou touye David. Paske se li menm ki te touye Golyat, gwo jeyan ke yo te genyen an. Gras Bondye avè w. La Bondye epanye David ankò anba men ènmi l yo. Epi, katriyèm okazyon kote David te an danje de mò se pa pwòp pitit li menm, Absalon. Gras Bondye avè w. David te an danje de mò pa Absalon, pitit li. Absalon sa a, nou sonje tout sa li fè David pase. Absalon premyèman, li pran pitit papa li, Bondye beni w, li pran madanm papa l, Gras Bondye avè w. Li pran madanm papa l, epi kounye a la menm li vini pou l pran pouvwa nan men papa. Li vini pou l pran pouvwa, li mete pouvwa li kanpe nan pou l, sa vle di pou l touye papa, pou l pran pouvwa. Pandan ke sa Absalon pran desizyon sa, David vin ap kouri pou kilès? Pou pwòp pitit li. Bondye beni w legliz la. David vin ap kouri pou pwòp pitit li, tout sa David an danje, Absalon pati nan plizyè okazyon pou l ta touye David, paske David gen moun nan kan l lan k ap fè l konnen tout plan misye genyen, se sa k fè l pa touye David. Bondye beni w. Gen yon gran konseye ki rele Achitofèl. Achitofèl sa, tout konsèy li bay yo toujou se yon sòti daplon. Bondye di fè konsèy Achitofèl yo anatè, fè yo tonbe vrèman e madichonnen konsèy Achitofèl yo. Rann yo aneyanti, madichonnen yo. Li se konsa vrèman Bondye te fè l vre. Pandan ke Achitofèl bay yon konsèy, epi David gen yon lòt moun nan kan ki chanje konsèy la, di, si w fè l konsa, l ap pi bon. Se yon fason pou David ka epanye. Bondye beni w legliz. Sa vle di m vle fè w konnen ke Bondye p ap kite w pou kò w. Menm si yo fè konplo sou ou, men Bondye ap delivre w kanmenm. E alò konsèy a, lè nòmalman. Lòske Absalon ap kouri dèyè David pou l touye David, Bondye epanye David jis lè kounye a Absalon rive mouri. La toujou nan lanmò Absalon, David an tristès. David an dèy. Bondye beni w wi. Yon moun k ap chache touye w, yo touye l, ou menm w an dèy. Waw! Ki kè David genyen? David se e kòmsi se kè Bondye David te genyen. Bondye beni w. E poutèt sa David di m jwenn, Bondye di m jwenn David selon kè m. Amèn legliz la. M jwenn David selon kè m paske David, li se yon moun vrèman ki pa t janm vle wè mal pou moun. Li pa t vle mete men sou Sayil, li te di Sayil se te wen Bondye li ye, li pa ka met men sou wen Bondye a. Men se Absalon. Absalon pwòp pitit li k ap chache touye l, li pa t wè pou l te touye l. Bondye beni w. Bondye te fè l gras. Ebyen, tout ènmi l yo, yo tout, yo te tonbe devan l. Tout ènmi David yo, yo te tonbe devan l. Sa vle di nou wè se rezon sa ki fè David gen mwayen pou li montre rekonesans li anvè Bondye. Gras Bondye avè w. Ou menm ki la, èske w pa santi se nesesè pou w montre rekonesans ou anvè Dye? Petèt, gen dwa se pa nan yon batay konsa Dye epanye w, men ou te youn vrèman, dyab te konn ap manipile, ap fè w fè tout sa k pa sa, ap fè w fè 3 jou dòmi san benyen, 7 jou san benyen. Èske w pa rekonesan anvè Bondye sa a? Nou dwe rekonesan, byeneme. Nou te moun vrèman nan fanmi nou, sa t gen youn nan yo k t ap sèvi Bondye, men Dye al chache nou. Jodi a w se yon sèvitè de Dye, jodi a w se yon sèvant de Dye, ou dwe montre la rekonesans. Ou dwe montre la rekonesans. Nan tan ke n ap viv la, y ap te di lèzòm pral vin egoyis. Yo pral plis zanmi lajan ke yo zanmi Bondye. Lèzòm pa vle sèvi Bondye, men Bondye fè ou menm w ap sèvi l. Ou bezwen rekonesan. Malgre jan sa ye, ou toujou rete yon sèvitè de Dye. Malgre tout move nouvèl ke w ap tande, ou toujou rete yon sèvant de Dye. Ou bezwen montre rekonesans ou anvè Bondye. Gras Bondye avè w. E ou menm ki pa ko fè fas avèk Kris, men k ap viv, k ap respire, Dye ba w sante menm jan l bay moun kretyen yo sante. Dye ba w lavi menm jan l bay lòt moun yo lavi. Dye pwoteje w menm jan l pwoteje tout kretyen yo. Dye voye lapli pou ou menm jan l voye lapli pou lòt kretyen yo. Bondye beni w. Èske w pa wè w rekonesan pou w ta bay Bondye sa lavi w? Èske w pa rekonesan pou w ta di, Non, m pa ka rete ap viv deyò yon nonm konsa, si l pran swen de mwen konsa, si l panse avè m konsa, mwen dwe ba l lavi m? Tout moun ki pa rekonèt si l ap viv se gras Bondye ki fè l ap viv, se yon moun ki engra. Bondye beni w. Li engra. Sa vle di li sèlman la pou l jwi sa Bondye genyen, men li pa bezwen anyen de Bondye. Gen moun konsa, y ap jwi tout sa Bondye genyen, men yo pa bezwen anyen de Bondye, yo pa bezwen Bondye. Gras Bondye avè w. Nou chonje nan okazyon, Jezi te bay konbyen mil moun manje. Aprè Jezi fin janbe lòt bò a, kounye a yo tout y al suiv li. Jezi di konsa, N ap suiv mwen, e pa paske nou bezwen sove ki fè n ap suiv mwen, men n ap suiv mwen paske nou jwenn pen pou nou manje. Gen anpil moun ki anndan legliz, se pa sove yo bezwen sove. Yo sèlman ap bezwen yon opòtinite. Amèn. Yo bezwen yon opòtinite. Yo pran konn baf yo nan lemond. Yo di, a si m vin legliz la petèt m a jwenn yon gason. Lè l fin jwenn gason sa oubyen fin jwenn fi sa, aprè kounye a l retounen nan lemond ankò. Bondye beni w legliz. Bondye pa yon Bondye pou n ap kòmsi konprann nou ka pran sou blòf. Bondye konn tout bagay. E sa w bezwen an Bondye ap ba ou l. Se l ou bezwen, li ba ou l. Li pa gen okenn responsablite anvè ou menm ankò. Gras Bondye avè w. Sa vle di, mwen menm avèk ou, devwa n ta genyen pou n ap suiv Bondye, se t ap suiv li pou n eritye lavi ki p ap janm fini, lavi ki p ap janm fini an. Paske tout sa n ka jwenn sou tè sa, l ap pase. Men lavi nan Jezikri a se yon lavi ki la pou tout tan. Bondye beni w. Dezyèm pwen nou pral pale avè w se le devoir de David. Pandan ke David te nan sikonstans sa yo, Bondye delivre l. Èske se konsa Bondye delivre l? Ou pral wè kisa David fè. Sa vle di, lè w nan moman difisil yo, ou gen yon bagay ou dwe fè. Amèn legliz la. Ou gon bagay ke w dwe fè. Lè bagay yo difisil pou ou, ou gon bagay pou fè. Ou pral wè David kisa l te fè. Nan moman difisil ke David te ye a, kisa David te fè? David te rele Letènèl. Gras Bondye avè w. Kilès ou rele lè w nan moman difisil ou yo? Kilès ou rele lè ènmi an leve kont ou? Kilès ou rele lè w pa ka konprann mari a? Kilès ou rele lè w pa ka konprann madanm nan? Kilès ou rele lè w pa ka konprann timoun yo? Kilès ou rele lidè lè w pa ka konprann asosyasyon ke w ap mennen an? Kilès ou rele? Kilès ou rele? Kilès ou rele? Lè vwazen an te konn viv alèz avè l, nou te konn manje ansanm, nou te konn bwè ansanm, nou te konn menm abiye ansanm, ou vin rive yon moman ou pa ka konprann vwazen an, kilès ou ye? Kilès ou rele? Kilès ou rele? David li rele Letènèl. David rele Letènèl, ebyen Letènèl te tande l. Nan Sòm 116 la, vèsè 4 la, se la w ap wè David li di konsa, Mais j'invoquerai l'Éternel, le nom de l'Éternel, ô Éternel, sauve, l'Éternel, sauve mon âme. Mwen te rele Senyè a te delivre nanm mwen anba lanmò. Kèlkeswa moun ki rele Bondye, l ap tande w. Sa vle di si w wè w ap viv yon fason ki ka mennen w a la pèdisyon, e pou w rele Bondye di, Seyè, m pa dakò pou m ap viv nan sitiyasyon sa a. Paske w te voye Jezikri vin mouri pou te sove m. M pa dakò pou m peri paske w ban m sali a deja. Bondye beni w. Ou bezwen rele Bondye. Lè w rele Bondye, w mande l sekou, l ap ba ou sekou. E pa gen bagay ou ta mande Bondye ki fè Bondye plezi konsa. Se lè w mande l bagay ki pou fè kè l plezi. Bondye beni w. Anpil fwa nou fasil pou n mande Bondye lòske nou wè kay la pa gen manje. Nou fasil pou n mande lè nou wè, alelouya, nesesite anvayi nou pa nan travay. Men nou pa mande lè nou wè lavi espirityèl nou ap bese. Nou dwe toujou mande Bondye, di, Seyè, mwen pa dakò pou lavi m konsa. Mwen pa dakò pou dyab ap ranse avè m konsa. Bondye beni w. Ou dwe ka di, Seyè, m pa dakò. M pa dakò. M santi nan moman sa yo m pa ka priye jan m te konn priye a. Gon seri de sonj m ap fè nan nwit, afè m wè gason ap kouche avè m, m wè fi ap kouche avè m, mwen pa dakò bagay sa, paske m se sèvitè w, se ou menm mwen wè dwe, se ou menm avè w mwen dwe fè vizyon. Bondye beni w. An verite si w rele Bondye konsa l ap tande w. L ap tande w. Bondye fidèl pou l tande tout moun ki rele l. David de vwa li, li te rele Bondye. Ale konsèy mwen maten aswè a pou nenpòt nan nou ki ka gen moman pa nou n ap pase, nou chak ki la, nou gen moman difisil pa nou ke n ap pase, espesyalman nou menm Ayisyen an Repiblik Dominikèn. Nou gen anpil move moman ke n ap pase, men si n rele Bondye ak konfyans, li kapab tande nou. Bondye beni w. Paske Izrayèl te an danje. Izrayèl te nan pwoblèm lè l rele Bondye, Bondye tande. E konsa si w rele Bondye tou, l ap tande w. Gloire à Dieu. Dezyèmman, pandan David rele Bondye, David li manifeste rekonesans li anvè Dye paske Dye, paske l te rele Bondye, Bondye tande l. Gras Bondye avè w. David manifeste rekonesans li anvè Dye. Kòman? Kòman David manifeste rekonesans li anvè Dye? Anpil fwa nou menm, nou sèlman konn pou n mande Bondye, men nou pa chonje al di l mèsi. Amen legliz la. Nou sonje pou n mande kay, nou sonje pou n mande machin, nou sonje pou n mande travay, men kon n jwenn yo, nou pa ka vin legliz ankò. Lè sa, lè yo jwenn avèk ou, lè yon frè jwenn avèk prezidan dam nan jwenn avè w, ou prezidan kavalye oubyen youn nan manm legliz la, ala m pa wè w sè m, ala m pa wè w frè m, sa k pase? Monchè, ou konn sa k pase, travay la wi pran tan m konsa. Travay la. Nou engra twòp. Nou engra, mè byeneme. Hein? Ou te malad, prèsk pou mouri. Ou te di, Seyè, si w geri m, m ap fè tout vi m ap sèvi w. Aprè w leve gaya, ou kòmanse vini legliz byen pwòp. Kòmanse vini legliz, aprè se gade sèlman yo gade yo pa wè w legliz. Lè yo pa wè w, oh sè m sa k pase apa m pa wè w? Ah m kite legliz la poutèt pou sè entèl. M kite legliz la poutèt frè entèl. E frè entèl ki mete m deyò legliz la, se w engra. E frè entèl ki te gen w lè w te nan soufrans ou an? Èske se sè entèl ki te gen w? Se Letènèl ki te gen w. Ou pa gen randevou avèk frè entèl, ou pa gen randevou avèk sè entèl, men ou gen randevou a Letènèl. Ou pa bezwen met chaj sou do pèsòn. Se a Letènèl ou te fè ve w. David te montre rekonesans li nan twazyèm okazyon, li te di, M ap akonpli ve m yo devan Letènèl. Sa vle di, sa m te di m ap fè yo, m ap fè l. Si m te di lè m delivre m ap sèvi w pou toutan, mwen kondane pou m sèvi w pou toutan. Nan bon, nan move jou m ap sèvi w pou toutan. Moun pale m mal, yo onore m, m ap sèvi w pou toutan. Nenpòt jan bagay yo ye, m ap sèvi w pou toutan. Yon moun ki pran yon ki fè ve pou l sèvi Bondye, li pa dwe gade sou moun. Li pa dwe tande moun. Amèn. Ou dwe, alelouya, wè, ou fè kòmsi w pa wè. Ou tande, ou fè kòmsi w pa tande. Sinon, w ap abandone ve w la. Pa bliye, pafwa, ènmi an menm ap pwovoke moun jis pou l ka fè w tonbe ak kontravansyon avèk Bondye w la. Aprè li menm pou l gade, pou l kanpe, pou l ret nan yon ti kwen, l ap pase w nan betiz. L ap pase w men m pa di w m t ap pran w. Ou te pran pòz ou, m te di w m t ap pran w. Gade, e konnen w pa konnen kòman ènmi an pase w nan betiz lè w t ap adore Bondye, epi kounye a w vin rete, ou kite se ènmi an k ap met pye sou kou w. E konnen w pa konn kòman l ap pase w nan betiz, kòman l ap gade w. Si Bondye te ka louvri zye w pou l ta wè kòman ènmi an pase w nan betiz, ou t ap tou kouri, ou di, Seyè, men mwen, pran m jan w wè m nan. Bondye beni w, ou t ap di, Seyè, men mwen, pran m jan w wè m nan. Paske ènmi an nan fèt. Ènmi an nan fèt lè l wè yon sèvitè Bondye, lè l wè yon monitè lekòl dominikal abandone travay li, lè l wè, alelouya, yon dam legliz la abandone travay li, lè l wè yon mesye k ap ale tante k ap ale abandone travay li, lè l wè yon pastè abandone travay li, li fè fèt. Se sa fè nou bezwen entelijan, mè byeneme, pou n konnen ke travay ke Bondye ban nou an se pa avèk moun nou gen randevou, men se a Letènèl. Bondye beni w. Gras Bondye avè w. Se byen malere, gen moun nenpòt ti bagay yo tou prè pou yo vin di pastè m santi m pap kenbe chay la ankò, m pap okipe tèl chaj ankò non, m pap kenbe l ankò. E avèk pastè w te genyen? E mwen te, e avè m ou gen randevou? E avè m? Ou pa gen randevou avè m. Ou se yon ouvriye menm jan avè m. Bondye beni w. Mwen se yon ouvriye, ou se yon ouvriye. Nou tou de se ouvriye nou ye. Bondye beni w legliz la. Se avèk Bondye w ap.